Resaman, m te fè yon ti chita pale avèk Carlo, e li t ap eksplike m ke rezon ki fè ke l te pran tout poz sa, youn nan rezon yo alò, se paske te gen yon rimè ki t ap sikile aprè ke Carimi te kraze, kote ke li menm li te nan yon relasyon avèk madanm Michael. Which is totally false. I wanted, m vrèman ta renmen. Bagay sa te fè m mal pou misye. Yeah, li te fè w mal pou li. Paske misye pa gen okenn rapò, ou konprann? Pa gen okenn rapò menm ditou. Yeah. Epi, men m kwè ke malgre ke mwen demanti l, ke Michael demanti l, ou konn zen an, se zen an se zen an kouri pi vit, bien sûr. I mean, yo menm fè bagay kote, gon videyo kote gon nèg k ap bay kout pwen, se te mwen menm k ap bay Carlo. M pa sonje kisa l te ye. But, m panse ke Carlo te soufri de sa anpil. Wi. E misye di l tou, misye di l tout kote. Men nou tout nou te demanti l. Malgre ke Michael demanti l, men evidaman tout moun p ap vle kwè. P ap vle kwè, paske yo plis, negativite a plis kouri ke pozitivite a. M konnen ke sa te deranje misye.